Alo, m ap salye nou, Jean Robert Philippe, mwen ankò yon fwa nou tounen, jodi a se vandredi, se sanse wikenn, si n ta ka rele l konsa. E yon wikenn k ap kòmanse, donk ou menm mwen swete ke w te pase yon bòn nwi kote w ap dòmi an, mwen swete ke ou byen retabli w kounye a la, donk nou pare pou nou lanse jounen an e pou nou antre nan yon wikenn ki nòmal. Aktyalite a sou Ozetazini, se toujou ti dife boule ki genyen ant administrasyon ameriken avèk manifestan, moun k ap mande jistis pou nwa ameriken sa a, George Floyd, ki mouri anba men yon polisye blan. Nou raple w ke polisye blan sa a, yo anfèt tout polisye sa yo nan prizon kounye a, an atandan jijman. Yè se te memoryal yo te fè pou defen an e nan Minneapolis, e te gen anpil moun ki te pran lapawòl. Anfèt, aktyèlman pa gen yon polisye, pratikman yon enstitisyon ki sanse pa dakò pou genyen, pou ke sa aksyon polisye a te poze a ki dakò ak li. Genyen Reveran Al Sharpton, misye se te fè eulogy nan okazyon an, ebyen li menm li te pale nesesite pou ke nesesite pou gen refòm ki fèt pou bagay sa yo pa repete ankò. Anfèt, plizyè polisye, menm yon cherif menm, e gen yon lòt ka, menm ka ki rive semèn dènyè la, yon lòt polisye nan Tacoma, nan Washington, li menm li mete pye l sou kou yon nwa ankò e l touye, e nwa a mouri tou. Ebyen, cherif nan zòn sa, li menm, li te di ke yo pa gen yon lwa inifòm, kòmsi ke w pa kapab mete men w anba gòj yon moun, paske konnen gòj yon moun se yon bagay ki sansib. Ebyen, lè polisye a ba w yon kle kou, e se gòj ou l peze kote ki l anpeche ke lè a pase, ebyen, gen anpil chans pou mouri. E l te di ke gen 18 mil depatman polis Ozetazini, e gen plis pase 800 mil polis Ozetazini. Sa ke l ta swete li menm nan refòm ke ap pale pou ta fèt yo, ebyen, il fo ke ta genyen yon refòm jeneral ki pou ta enstwi polisye yo, sof an ka de lejitim defans, dènye resò, ou ka itilize teknik sa a pou mete yon moun atè. Men si ou pa gen, ou pa menase, ebyen ou pa ka mete men w anba kou moun, pou anba kou moun nan, pou ba moun yon kle kou jiskaske moun nan mouri, ou lage l atè jiskaske l mouri. E menm pou ta mete pye sou kou l jiskaske w touye li tou. Donk gen deba k ap fèt, ki tip de refòm ki dwe fèt nan enstitisyon polisye yo pou konnen ki fason pou yo rezoud pwoblèm sa a, sa yo rele britalite polisyè. Te gen manifestasyon, gen anpil lese frape ki kontinye ap fèt nan Washington DC, nan New York te gen lese frape tou, men se pa t gen petèt sa moun yo pa wè, yo pa t wè, pa t gen piyaj nan manifestasyon ki te genyen yo. Donk, y ap antere mesye a, defen an, nan Texas, nan eta Texas, paske se la li, e la li moun. Donk, yo fèt pou li nan Minneapolis, nan Minneapolis. Yo pral fè yon lòt seremoni pou li nan Houston, nan Houston, evantyèlman nan Houston, Texas, kote ke misye soti. Anfèt, gen yon lòt videyo ki soti tou, ki montre yon lòt videyo, sa se yon videyo, pa videyo polis la, non, se yon lòt videyo ki soti nan la, ki soti, ki lè te nan zòn nan, ki montre ke polisye a te menote Floyd e li pran misye nan machin nan, yo montre misye k ap, li grenn, li mache avè l, li mennen l al mete chita nan, nan, sou bò kote yon mi. E answit, misye pa t ka kanpe, paske li te vle l kanpe, misye pa kanpe, misye tonbe, li releve l ankò, misye tonbe ankò. E apre, vin montre 2 polisye yo ki kenbe misye ansanm, ki ap pral avè l nan yon bagay, ki pral avè l yon kote. E gen yon moun ki te nan machin li an, ki temwaye tou, e sa te pase nan CNN yè swa. E men, gen yon nouvo videyo ki soti ki montre ke vrèman misye te anba kontwòl lapolis, paske polisye a non sèlman minote l, men polisye a t ap mache avè l, soti nan machin ke l te ye a, pou al mete l chita yon kote. E lòt mesye a li menm, yo te retire l tou, men alò temwen an, yo te mete l akote, e pou yo te pale avè l, men li pa t, e apre yo te kite, yo te libere l, yo te kite l ale, paske yo pa t arete l li menm. Men misye di ke kouman, George Floyd t ap sipliye polis la pou kite l trankil, pou lese l anpè, li pa fè anyen k pa sa, e poukisa pou l ap maltrete l, eksetera. Se sa ke temwen sa yo. Donk sa vle di se yon pwosè ke anpil moun pral swiv, paske gen anpil, anpil, anpil bagay, anpil, videyo ke, avoka oubyen ankò avoka k ap defann fanmi an kapab itilize pou wè si yo te ka jwenn yon kondanasyon evantyèlman. Men se pa yon dosye k ap fini tousuit. Nou pral ann Ayiti. Paske Ministè Sante Piblik ak Popilasyon pa pibliye yon nouvo avi. Senpleman, yo pibliye yon nòt pou yo di ke yo gen dè difikilte, donk se rezon k fè ke yo pa ka pibliye, yo pa ka vini avèk yon avi kounye a pou pale de kantite moun ki enfekte avèk kowonaviris la. Genyen tou manifestasyon ki lanse pou dimanch, e se yon 3 jou manifestasyon ki lanse, men youn se, l ap kòmanse dimanch, e manifestasyon sa a, komisè gouvènman an fè soti yon nòt tou pou l di, pou l raple òganizatè yo ke yo an vyolasyon konplètman avèk dekrè prezidansyèl la ki di ke 5 moun, se 5 moun maksimòm ki kapab reyini yon kote, ki kapab reyini andedan yon kay oubyen andeyò ansanm. Donk li di moun yo, yo chwazi yon move lè pou yo fè manifestasyon paske sa pral gen enplike anpil moun ki pral patisipe manifestasyon. Donk li mande yo pou yo reflechi avan yo mete deyò manifestasyon sa a ke yo vle òganize kont pouvwa an plas la. E li di ke lè w gen yon eta dijans, gen sètèn libète ke ou pèdi lè gen eta dijans. Donk li mande mesye yo pou yo reflechi, men li pa rezon pou yo fè manifestasyon sa paske yo deja gen yon dekrè ki di ke maksimòm moun ki kapab yon kote, reyini yon kote se 5 moun. Alò ke òganizatè yo te di mande moun yo pote mask, n ap respekte distans fizik, eksetera, eksetera. Donk se yon dosye ke n ap swiv tou pou n konnen kijan bagay sa pral pase la, piske li pral a lankont de dekrè prezidansyèl la. Donk, yo te sigjere ke yo te anile manifestasyon sa a, etan nou lè gen nan moman pwopis pou yo òganize manifestasyon sa a. Epi n raple ke jodi a se jounen mondyal anviwònman tou. Donk, Ayiti, malgre nan kondisyon Ayiti ap make jounen sa a tou, malgre ke peyi a, kondisyon anviwònman peyi a tèlman bagay, m t ap tande minis anviwònman k ap pale de pwoblèm ke l ap rankontre, difikilte ke l genyen, men li di kanmenm, se yon jounen kòm tout jounen, epi ap make jounen entènasyonal anviwònman ki, epi genyen tou, aktyèlman gen yon lòt sendika polis nasyonal, yo rele l Inyon Nasyonal Sendika Polis Nasyonal. Inyon Nasyonal Sendika Polis Nasyonal. M t ap tande pòtpawòl nouvo sendika polis nasyonal sa k t ap pale, pou n pa konfonn nan avèk sendika polis SPNH 17 la. SPNH 17 la, se li ki te la anvan, se li ki te fè tout pale ki te genyen yo jiskaske yo finalman, direksyon polis nasyonal la rekonèt ke dwa yo genyen pou yo gen pou yo sendike. Ebyen kounye a gen yon lòt sendika, m panse ke sa fè 3 sendika ki gen kounye a. Donk gen yon nouvo sendika. E se menm objektif la l genyen, li di ke l pral mache nan tout depatman yo, li pral rankontre avèk polis yo, e li pral mande yo ki pwoblèm yo, li pral tande doleyans yo, li gen pou l chita pale avèk responsab yo, e responsab polis nasyonal la pou diskite sou kondisyon polis, kondisyon polis yo ap viv, salè, tout bagay sa yo. Donk sa se yon nouvo asosyasyon, menm yo rele l yo menm, Inyon Polis Nasyonal, Inyon Nasyonal PNH. Donk li menm se konsa l rele. Donk trè pwobableman, yo fè pratikman tout demach ke yo gen pou yo fè. Epi genyen tou, Ministè Lasante Piblik anonse tou, y ap mete an plas 2 nouvo sant pou yo akeyi moun ki gen viris kovid 19 la, oubyen pandemi, k ap soufri avèk pandemi an. Ebyen, 2 sant sa yo pral mete yo nan Kafou. E yo deja enspekte zòn nan deja kote yo pral mete l la. E donk, disi semèn pwochèn nan, k ap gen anviwon 600 kabann pou yo akeyi nouvo malad yo. E majistra Kafou a, li akeyi nouvèl la avèk kè kontan, e li byen kontan ke ap genyen 2 sant nan komin Kafou a pou itilize pou sèvi moun ki nan bezwen, moun k ap soufri avèk kovid 19 la. Epi Inyon Ewòp la tou, li genyen, Ayiti gen yon 180 milyon dola ke Inyon Ewopeyèn nan bay, men Inyon Ewopeyèn nan fè soti yon nòt pou di li menm, li kondisyone debousman lajan sa a a yon kondisyon de stabilite e sekirite. Li pataje lide pou gen eleksyon lib, onèt e demokratik. Li pataje lide tou pou ke gen rankont oubyen negosyasyon ki fèt enklizif, sa vle di avèk patisipasyon tout moun. Men kontrèman avèk l'OEA e avèk Nasyonzini, li pa pale de yon dat sou dat manda prezidan Jovenel Moïse la, e k ap fini an 2022, 7 fevriye 2022, selon pouvwa e selon Nasyonzini avèk l'OEA. Men sipòtè, moun ki kont pouvwa yo menm, yo di ke manda prezidan an ap fini 7 fevriye 2021. Donk, se yon nouvèl, pa egzanp, ke minis afè etranjè la, li soti yon nòt tou, e li salye desizyon Inyon Ewòp la pran pou l di ke l ap akonpaye pouvwa e l swete pou gen eleksyon lib, onèt e demokratik. E donk li salye l. Men li menm, yo menm, Inyon Ewòp la, li kondisyone lajan pa l la pou l debouse, fòk gen yon kondisyon sekirite e stabilite. Donk yo poze yon kondisyon avan ke yo menm yo debouse 165 milyon ewo, bon, ki apeprè 180 milyon dola, ki trè sètènman t ap fè anpil dibyen pou otorite ayisyen nan moman ke y ap fè fas avèk pandemi an. Men li di ke kòb sa kapab itilize pou sa, men gen kondisyon ke li poze li menm ki kontrèman avèk lòt. Epi, vwala, epi n ap raple w ke yon lòt ti nouvèl, nou panse ke m pa bliye espò, enben NBA ap rekòmanse aktivite yo, men tout aktivite ap fèt yon sèl kote nan Orlando sèlman. E genyen avèk patisipasyon 22 ekip, donk se 8 ekip ki mye plase yo, 8 ekip ki mye plase nan konferans, chak konferans yo, konferans de lès la, e 8 ekip ki mye klase nan konferans de lès e konferans de lwès la, epi ap pran 6 lòt ekip ki vini imedyatman apre. Erezman pou nou bò isi a, ekip nou an pa bò isi a, Washington Wizards, ebyen li menm li pami 6 dènye ekip sa yo. Donk sa pral fè yon total 22 ekip k ap reyini nan Orlando, e chanpyona sa a, l ap kontinye nan an jiyè, e pou final la, l ap dewoule an oktòb 2020 an. Vwala, se te kèk nan gran pwen m sanse kouvri pou nou ki sanse nan sant aktyalite a. N ap raple w ke n ap konsantre wikenn sa a pou nou wè manifestasyon ke mesye sa yo, gwoup nan opozisyon an di ke y ap fè dimanch lan. Se yon manifestasyon ki deja gen kesyon ki poze sou li, paske komisè gouvènman Pòtoprens lan, ebyen li di mesye yo, li pa sijere ke yo fè manifestasyon, paske kondisyon yo pa reyini, e ke gen yon dekrè ki entèdi 5 moun maksimòm, e ki di maksimòm, alò ki di maksimòm moun ki ka reyini yon menm kote an menm tan, se 5 moun li ye, ke se swa se andedan yon kay, ke se swa se andeyò oubyen nan lari, 5 moun maksimòm. Donk li di manifestasyon se manifestasyon, gen anpil moun, donk li sijere ke òganizatè yo ranvwaye manifestasyon pou yon lòt lè, paske li di moman pa pwopis, e li di ke lè gen dekrè oubyen lè gen eta dijans, sitwayen yo pèdi sèten dwa ke yo genyen. E youn nan dwa ke yo gen dwa pèdi a, se dwa egzakteman pou yo manifeste. Vwala, se sa m te gen pou nou. Donk, n ap rankontre kòlèg mwen Jacquelin Belizaire pita, ki li menm va pale.